m pa t ka konprann non, baz. Non, monchè, nèg la pa t vle kwè, menn. M al fè nèg la kwè, papa. Wè, Ayisyen pa janm admèt verite, baz. Kòman ou ka konprann sa, menn? Mwen bagay la de je m di nèg la yon bagay, nèg la vini l ap plenyen, l ap fè rak. Mwen m te kite l ale, mwen m te trè eksite sou li, baz. Wè tout jan w te ka pale a nèg la, l pa t ap janm konprann. Si m pa t al fè l konprann, li pa t ap konn anyen. Men mesye, sa nou pa ka nan diskisyon paske n ap baz. Ebyen sa. A m pa ko wè nèg yo menm. Bon, m panse. Jezi, depi maten m ap mache wi. Oh, genlè m pèdi. Kòm m wè de mesye lòt bò a, bon m al mande yon ti enfòmasyon pou m konnen ki kote m ap rive a. Mesye, kòman nou ye? Eskize wi, yon enfòmasyon m vin mande nou silvouplè. Sa pral depan, madam. Nan ri 10 lan m ta prale men m pa konnen si se anlè pou m fè oubyen si se anba. Ok, m pral ba w enfòmasyon. Mwen ri 10 anba, kòm kounya m pa bay moun enfòmasyon twòp, paske pou jan sitiyasyon an ye, w ap rive nan ti riyèl anba. Lè l twò fò konsa, avèk tout ti mesye w ap y ap ba w lòt, y ap ba w rès enfòmasyon. Se sa m ka di w. Fè koub lan epi tout ti mesye yo ap ba w rès enfòmasyon. Se sa m ka di w. Oh, pou m retounen desann ankò? Ah, cheri w oblije. Sa m di w fè a menm fò. W ap vire nan koub lan epi w ap wè ti mesye k ap jwe boul la ap ba w tout enfòmasyon. Ou oblije. Ok. Merci beaucoup. Ah, m pa ta ka gen nimewo cheri. Bon, li pa t ap posib non. Men m panse. Paske mennaj mwen vrèman jalou, m pa vle ba w nimewo a pou w. M panse m ap wè w ankò. Ok, mèsi kanmenm. Ok, bye bye. Ale, bye bye. Sa w gen la? Ah monchè, pran nan men monchè. Non, talè, talè, talè. Kisa w konn la? Fanm sa deja fanm mwen menm. Kòman l fanm? Sa ki sa k di la menm? Jan m ap imajine fanm nan menm, li deja fanm mwen baz. Talè, kyèt kòmanman. Mwen poko renmen a fanm, ou di konsa, sa m sa k di la? Pa vle di m renmen avè l non baz. Talè, ou pa wè e mwen l vin mande enfòmasyon, e mwen l fè babay tout bagay. Ou pa t la mwen menm. Ou pa t la. Li pa gade w pou anyen non. Kòman l pa gade m pou anyen? Anben w aprann menm, sa m sa fè la menm? Tout lè m pa pale a menm, se imajine m ap imajine fanm nan. W ap imajine. Nan imajine sa w jwenn. Nan imajine m wè fanm nan devan m. Ou wè fanm. Bon, ou renmen avè l ou wè l. Oh, bon, moun tou fanm nan. Anben men la w aprann baz. Li prale, mwen l mande enfòmasyon, li fè babay pou mwen. Talè, sa k pase? Anben w aprann. Sa misye prèske goumen pou yon fanm. Bagay mawozo w ap fè la. Non monchè, fanm sa e fanm mwen li ye, ou pa ka pale anpil avè m monchè. Mawozo a poko renmen w ba li. Se nèg yo la. Ou pa wè youn prèske dechire lòt. Oh, m pral gade mwen monchè. Yo menn, mesye, sa k pase? Sa k gen menn? Oh, eh, sa k pase, mesye? A pa n ap fè diskisyon, mesye. Yo, yo, m pral esplike w yon bagay. On fanm vin la, pa vre? W ap tande byen? Wi, on fanm vin la. Talè, a kite m pa, e sa k fè la menm? Sa k pase la? Fanm nan vin la menn, li vin mande w enfòmasyon, pa vre? Se mwen l mande enfòmasyon. M byen ba li ti souri a fè, lè l prale l fè m babay. Bon dènye bagay. Li pa okipe misye kou chyen atè a non baz. Yo, misye ap fè diskisyon avèm konsa menn. Ou wè tout pale, tout pale misye ap pale avèm se fanm nan. Mesye, kòman w ap sa misye ap di la? Talè, ou vle mouri pou fanm nan? Talè, talè, mesye. Nèg la poko renmen w fanm la vle mouri. Talè, mesye, talè, talè, sa n ap fè la? Ok, mesye. Talè. N ap fè diskisyon, pa vre? Finalman, pou kiyès fanm nan ye? A kiyès li renmen? Nou youn poko Nou poko renmen a fanm nan non menn. Oh oh. An poutèt sa n ap fè diskisyon la, mesye? Sa ka rive nou gentan imajine sa. Mwen renmen fanm nan menn. Nou poko renmen Ebyen, nou fou mesye. Kòman w fou a? Mesye. A bon mèt ale papa.